Mezanmi, doulè sa se yon bagay ki poko janm ap fini. Nou pral gad ti videyo sa kote papa Eveline ap pale. Sa vrèman tris anpil. Sa bay dlo nan zye yon jèn timoun konsa pèdi lavi l. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, pwofite abòne avèk chanèl ofisyèl freo a. Ok, silvouplè, n ap jwenn lòt bon videyo ankò. Pitit mwen depi l fèt, m ap pase mizè avè l depi l ti piti. Lè l ti piti m te renmen l anpil. M toujou mete manje, lè m ap met, lè l pa vle manje, m toujou mete ti pitit mwen kouche sou mwen, mete manje nan bouch li. M pran swen l nòmalman, jiskaske l bon pou lekòl, met pitit mwen lekòl. Nan Siyon l fèt. Nan Siyon l fèt. Pitit Siyon l ye. E la l grandi nan Gran Ravin, Siyon. Men, jounen jodi a, pitit mwen m bat avè l, m pa gen nan men m pa fè gwo biznis, nan lari a m vire pou m bat mizè avè l, m fè l rive. Bondye ban m misyon, li fè l rive kote l rive a. Manman yo mouri 12 janvye. Li disparèt nan men m. M pa janm jwenn kò manman an. Apre Bondye nan syèl la, mwen k manman, mwen k papa, k ap degaje mwen pou m peye lekòl yo, m pran swen yo. Bondye ede m nan lari a, m ap vire, bat mizè m, yo arive kote yo ye a. Men jis, m gon pitit prepare m konsa. M pa ta Evelyne, sensè, l prepare. Si demen si Dye ta ka leve m ata e ti granmoun mwen ye, m pa menm, bon kounya m pa santi m gen fòs. Al koke pitit mwen. Enben kounya, sa k rive nan pitit mwen jedi maten ki te 29, pitit mwen pran kòb nan men m. Men sèl bagay, li pa t di m l ap sòti non. Epi lè m sòti mwen m al degaje m nan lari a pou m jwenn bagay pou m pote pou m ba li. Lè m vini, m pa jwenn li. Malgre m achte bagay m pote pou li, lè m rive, m konnen e ka li gen yon kouzin li, e la l ale. M di lòt timoun yo ka, men bagay m kite pou Evelyne, lè l vin la a ba li. Li di men zaboka m pote pou lapen. E nan maten, yo di m paske nou pa menm, nou pa t dòmi menm kote. Yo vin bat pòt la, yo di m konsa Evelyne, yo kidnape l. M di oh! M sezi. Kounya la a, kisa m fè? M kouri, m pran Siyon. M pase Siyon tèlman tèt mwen cho. M moute nan mòn, nan Montagne de la Paix. M al rele anmwe nan pye Bondye. Paske ou konnen Bondye, se li menm m konnen k ka fè tout bagay. Pou mwen, paske n ap viv nan yon peyi, pa gen jistis ladan l. Pa gen jistis pou ti jèn yo. Ti jèn yo ap pase mal. Pa gen jistis. Ok, nan ki jou Evelyne Sincère kite lakay ou? Dènye fwa ke ou wè Evelyne Sincère? Jedi 29. Jedi ki te 29 la. M ba l kòb.